li tande gon pwomès ki fèt nan Jenèz 3, 15, kote Bondye di, desandan fanm sa, se li ki pral kraze tèt ou, men ou menm ou gen pou blese l nan talon. Chak moun ki fè sifas sou latè, misye fon jan pou l gaspiye yo. E sa k fè premye pitit fanm nan ki se Kayen, misye detwi Kayen, e l fè Kayen tiye Abèl. Tout sa Dye fè, tout sa Dye fè, Satan pase pa anba, li gate l. Li gate l, li gate l. A tèl pwen, lòske pa vrèman gen moun sou latè, pa gen anpil moun sou latè pase sa, ki sa l fè? Li vini avèk dè zanj, li fè yo desann pou yo kouche fanm. Dye wè l pèdi limanite. Tout sa Dye fè pou l reganye limanite, li pa ka reganye l. Dye anvwaye Moyiz, nou sonje sa k rive Moyiz. Menm Abraram li voye, ou sonje sa k rive Abraram? Abraram pa diy. Lè Bondye wè tout lwa li itilize, la loi de la puissance avec Moïse, la loi de la prophétie avec Élie, tout sa Dye itilize, la loi de la fidélité avec Joseph, anyen pa pati, pa gen youn ki ka ofri l limanite an retou. E lè Bondye wè sa, Bondye di non, m ap pase pa yon lòt fòmil. Epi l gade fis li dans le trône. Li di pa gen lòt mwayen pou m reganye limanite ke seme w sou latè. Li di pa gen lòt mwayen pou m reganye limanite ke seme ou menm sou latè. E sa fè nan Jan 3, 16, li di, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a semé son Fils unique. Li seme son Fils unique. Li livre l. Paske pa gen nèg ki te diy pou te mouri pou limanite. Pou w te kapab mouri pou limanite, fòk ou te san peche. E sa k fè, lòske nèg yo, yo te konn ap fè sakrifis lan, yo te konn egzamine bèt yo avan. Yo fè 4 jou y ap egzamine bèt la dans le parvis. Le parvis ki se lakou tanp lan, yo fè 4 jou y ap egzamine l avèk 4 moun diferan. 4 moun diferan ap egzamine bèt la, èske l pa gon zye l ki pete? Èske l pa gon testikil li ki deplase? Èske l pa gon dan ki rache? Paske li dwe san defo. 4 jou pa 4 moun. E sa k fè nan jou nèg yo pral touye Jezi an, gen 4 moun ki egzamine Jezi. Àn, Kayif, Pilat, Ewòd. E lòske 4 moun sa yo fin egzamine bèt la, yo pral deklare li pur, li diy pou l mouri. E sa fè pèp la pa ka gen lòt chan nan bouch li ke di Jezi diy pou l mouri. E sa fè yo touye l. Yo pa konn si se yon lwa ki aplike, Jezi li diy, li san defo. Yo touye Jezi. Lòske Jezi sou kwa, Labib di pandan Jezi sou kwa konsa, epi, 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 gon nonm ki parèt. Nonm nan di, si se pitit Bondye vre, poukisa w pa voye kò w anba? Nèg la ap fè pil pale anpil. Poukisa w konnen? Tèlman chak gout san Jezi k tonbe sou tè a, li pwodui yon efè anba tè. Satan santi si nonm sa a desann, l ap twòp pou li. Se, ay, se kwa a pou l desann. Se kwa a pou l bay vag. Èske legliz la konprann sa m di la? Èske legliz la konprann sa k ap di la? Satan sonje, yo di l, l ap blese nonm nan nan talon l, men nonm nan ap kraze tèt li. Men Jezi poko kraze tèt li, men l gentan blese l nan talon. Epi, Jezi kanpe. Jezi di, Papa, m remèt lespri m nan men w. M remèt lespri m nan men w pou w sekirize l. Pandan kò mwen Y ap anbome l, y ap pwoteje l. Dayè, w te fè yon alyans avè m, m p ap konnen koripsyon. Men nanm mwen pral fè yon bagay anba. Èske legliz la la? Èske pèp Bondye a la? Epi Jezi desann anba tè. Labib di, lòske Jezi mouri, yon pakèt sen resisite. Labib di, lòske nèg yo pral touye Jezi, Pilat avèk Ewòd pa t byen, nèg yo byen. Nèg yo pa t gen bon rapò, se nan pede voye l bay Pilat. Pede voye l bay Ewòd, pede voye l bay Pilat, nèg yo fini pa byen. Paske lamò de Kris li dwe pwodui rekonsilyasyon. Wi. Jezi rekonsilye menm nèg ki pa t vle wè l, li tou rekonsilye yo. Paske, jan m te di sa, moun yo vrèman pa konprann. M ta renmen w lè w ap li istwa Jezi, pou w pa li l avèk rapidite, ou pa nan kous a moun, pran san w. Paske lè w ap gade nan Bib la, mwen menm lè m te fèk ap li Bib, m t on ti jan fache lè m wè y ap mete Banabas deyò, epi m wè y ap foure Jezi anndan. M fache, m di yon vòlè konsa, yo pa ka pran yon vòlè konsa, y ap lage l. W ap wè lè yo di, kiyès pou m lage? Jezi oubyen Banabas? Pèp la di, Banabas! O, m fache. Sentespri di m pa fache. Sentespri di m pitit gason m pa fache. Ban m fè w, ban m ouvri zye w. Ou wè Banabas, li son inosan nan istwa Jezi. Poukwa? Paske Jezi vin mouri pou limanite. Banabas se imaj limanite. Fòk li deyò pou Jezi pran plas li a. Fòk Jezi, Fòk yo mete, e sa fè w ap wè Jezi pa di anyen lè y ap mete misye deyò. Paske se plas misye a menm li dwe pran. Se plas mwen m avè w li pran. Se plas mwen m avè w li pran. E Labib pral di, homme de Dieu. Ah! M te rayi misye anpil wi papa. Lè Barnabas, li vòlè, li touye moun, li x, y, z. Se tout fado limanite Barabas reprezante. Non mwen m renmen misye anpil. Paske si misye ret anndan ka m, ka m grav. Si Barnabas ret anndan ka nou grav, Jezi pa tap mouri ayayayayay. Fò Barnabas sòti pou m libere. Barnabas se imaj mwen, se imaj ou, se limaj imanite. Epi Jezi ap desann anba. Sa, Jezi sa, lè mwen nèg chèlbè konsa. Epi Jezi desann anba. Epi l di, Abraram, men mwen wi. M te di nan jou m nan ou te tresayi an. Ki jou? Jou li te kwè Izaak ka resisite a. Li di, men mwen, ou te tresayi de jwa. Paske lè tout moun te mouri, yo te desann nan sejou dè mò. Atèl pwen, si w gade nan Lik 18, w ap wè kote nonm rich ka pale avèk Laza, pov Laza, e pale menm avèk Abraram. Men te gen sèlman yon separasyon. Nan sejou dè mò, te gen de konpatiman. Kote jis yo ye, e kote mechan yo ye. Kote jis yo ye, yo rele le sen d'Abraram. Paske se te li ki papa lafwa. Yo tou rele l le sein d'Abraham. Tout moun nèt depi w jis ou mouri w al nan le sein d'Abraham. Men youn ka wè lòt, youn ka pale ak lòt men gon vout, gon espas. Men jis pa ka rete pou lontan menm kote ak mechan. Amèn. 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 Bondye di Moyiz yon, li bay Moyiz yon pwofesi nan Detewonòm. Li di Moyiz, Mwen gen pou m sisite yon pwofèt nan fami sa a menm jan avè w. Men Moyiz pa konnen si se Jezi. E sa k fè sou montay de transfigirasyon, yo te oblije entwonize Jezi avèk Moyiz e Eli. Jezi desann anba a. Li di Mòy, Men mwen wi, pwofèt yo te di y ap sisite. Se mwen. Pase dèyè do m. Li di Jozèf, Men mwen wi, ou se imaj mwen, yo vann ou, Jida vann mwen. Pase dèyè m. Li di Dànyèl, mon intercesseur, pase dèyè m. Epi l parèt kot moun ki te mouri nan delij yo, moun ki t ap fè kè di yo. Epi l rive kot moun sa yo, li konfime santans yo. E sa k fè nan 2 Pyè li di, li ale, li al preche ozanfè. Se pa repantans l al preche. L al konfime yo santans yo e l al konfime jis yo ke yo p ap ret la. Lè l fin pozisyone jis yo, epi l konfime moun sa yo ki te gen kè lanfè yo. Li fin konfime santans yo. Epi Jezi di bagay la poko fini. Epi Jezi rive kot Satan. Li di, ban m kle lamò. Ban m kle sejou dè mò. Epi l pase misye yon zoklo. Kè yo. Pa janm fè sa ankò. Epi l di, rès kalòt la m sere l pou dènye batay Amagedon. Epi Labib di nan Efezyen chapitre 4. Étant monté en haut, il fait des dons aux hommes. Li di, étant monté en haut, il a emmené avec lui les captifs. Et il fait des dons aux hommes. Kiyès ki kaptif la? Moun don yo. Moun li fè don yo. Yo te des captifs. Pandan Jezi ap monte, li ap monte avèk kaptif yo. L ap monte avèk les saints. L ap monte, l ap monte, l ap monte. Epi, li gade latè, li di, m fè latè don sa yo. Ki don? Apot. Pwofèt. M vle di nou mesye pa ògeye. Nou te kaptif nou te ye. Kaptif nou te ye. Kaptif nou te ye. Se libere yo libere nou pou n libere moun. Se kaptif nou te ye. Se kaptif mwen te ye. Se libere yo libere m pou m libere moun. Ou pa ka libere moun si w pa libere dabò. Ou pa ka nan prizon ou pwomèt mwen libète non. Fò w libere tèt ou dabò. Epi Jezi monte. Pandan Jezi monte, alelouya, Labib di pandan Jezi monte, Epi Jezi ap monte, Jezi ap monte, Jezi ap monte, Jezi ap monte. Epi dega fèt anba a. Men gon bagay m te vle di w, m vle w konprann sa. E pa san rezon non Labib di lè Jezi sou kwa a midi, on sèl fènwa kouvri. E pa san rezon. Paske olokos, se lannuit yo ofri sa. Piske Jezi se yon olokos pur, li kreye yon fènwa. Li pwovoke yon fènwa. E lè Jezi monte, epi Jezi pran pye sou lamò, e l pran pye sou sejou dè mò. E sa k fè Pòl pral genyen fòs ak konviksyon pou l di, O mò, o mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon? Ton aiguillon à la croix fut brisé. E kantik la di, et la victoire. Alelouya. Sa vle di, pou Bondye te rejwenn mwen, fò l seme Jezi. E sa k fè, lè Jezi resisite, fanm nan pral touche Jezi. Jezi di, non, poko manyen m, paske m poko pote sakrifis la. Mesye, padon lè teyolojyen, w ap dakò avè m lè Jezi ap retounen, sa ap fè 3 fwa? Bon, l t al ofri sakrifis sa a. Aprè al desann, li fè 40 jou fè moun wè l. Jezi di, poko manyen m, m pral ofri sakrifis la. E lè w ap gade nan Jan 20, ou wè nèg yo manyen l, Toma manyen l. Sa vle di l gentan pot sakrifis la, monchè. Ah, ou pa konprann. Ah! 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 Jezi di, pa touche m. Paske sakrifis sa m pral pote a, li pa dwe gen touch men moun menm. Li pa dwe touche ditou, ditou. Kite m al ofri l. E sa fè nan Ebre 9, li di, Jezi ofri yon sakrifis ki pa fèt avèk men dòm. Li moute anwo. Li pa fè l nan yon tanp ki fèt avèk men dòm, li moute anwo. Ki tanp? Tanp sa Bondye te moutre Moyiz la. Le modèle. Li di Moyiz, konstwi tabènak la selon le modèle. Gon tanp anlè a. Le modèle. Jezi se la l ale. Se sèl Jezi ki rantre dans ce temple là. Paske selon koutim jwif, sakrifikatè a dwe rantre yon fwa pa ane e yon fwa pou tout. Yon sèl fwa pa ane. Jezi rantre yon sèl fwa pou tout. Li ofri sakrifis la. Li di Bondye, Men sa Danyèl, Abraram pa t ka ba ou a, mwen menm mwen ba ou l. Bondye nève, l kanpe sou twòn nan, l di, Non, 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 non. Se pou tout moun ki gen jenou, se pou n flechi devan nonm sa a. E m bay nonm sa a yon non ki odesi de tout non, paske se sèl li k ka peye pri sa a pou ban m limanite. Bon, m di w bagay, gen bagay si w vle Bondye fè pou ou, peye le prix. Si w vle Dye elaji espas tan ou, si w vle Dye repouse les bornes de tes limites, Paye le prix! E sa fè lè Izaak gade, Izaak di, non, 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 si m ret konsa, m ap still pòv. M ap fin manje tout bagay mwen nèt ann Ejip. Tout moun ap manje afè m. Izaak di, non, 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 on lòt lwa. Ban m seme yo pito. Izaak seme yo. E Izaak, tèks la di, Izaak vin fò rich. Kon moun ki ta renmen Bondye etann ses limites. Paye le prix. Paye le prix. Paye le prix. Bondye pap ka etann limit ou.